Kisa k ap pase nan mond sa konsa mezanmi? Mesye a leve maten, l al fè ti kafe pote pou madanm ni, rive nan chanm, souke madanm ni, rele madanm ni, li pa janm tande l reponn, souke l, fi a pa janm vire. Retire dra, fi rete entak. Fi pa janm reveye. Tout souke misye souke, li pa janm reveye. Si sa ta rive w ou menm ki ta leve maten, swa w al fè ti kafe oubyen ti te pote pou madanm ou, oubyen pou mari w tou. Lè w retounen avèk tas la, w ap rele moun nan, moun nan gentan mouri, mouri l al fè wout li. L al fè wout li. Nan ki nivo, nan ki eta dam w ap ye nan moman sa a? Paske se pa yon bagay ki dous, se pa yon bagay ki fasil. Pou konprann ka sa a, sitiyasyon sa w ye a. Ou apèn kite moun nan la a, sou kabann nan, ou apèn leve kite l la, w al fè yon ti kafe pote pou li. Ebyen, lè w retounen, men sa w jwenn. Rele madanm ou, rele mari w, li pa reponn ou. Pou ou menm, ou ta panse se nan dòmi li ye konsa, men non. Mouri l mouri wi. Ale l ale. Donk sa vle di, se yon bagay pyès moun pa ka evite sa. Lè misye wè se tout bon, fi a sanble se mouri l mouri vre, misye ale, misye ap pran alkòl, vide alkòl nan men l, pou l eseye pou l wè èske sa l ta panse a se ta sa. Paske misye poko mete afè lanmò nan tèt li. De preferans, misye ap pa bay fi a alkòl nan nen l, nan figi l, eseye souke l toujou pou l wè èske fi a retounen. Jiskaprezan, misye se moute l ap moute desann, anyen poko ka fèt, anyen poko regle. Misye souke, misye mete te a anba nen fi a, misye poko janm konprann sitiyasyon an toujou. Tout mouvman misye fè, anyen poko mache. Grate anba pye fi, ditou. Fi a ale ale l. Misye ale, misye kouvri fi a ankò, paske misye pa konprann sa k ap fèt la. Paske l apèn kite madanm ni la nan yon ti moman, epi kounye a la, l al fè yon kafe pou li, epi tounen l tounen pou fi a se mouri li gentan mouri la. Se yon bagay pyès moun p ap pran nan men moun, pyès moun p ap pran nan men, nan men, nan men Letènèl vre. Konsa pou Letènèl fè bagay yo la, kri konsa la. Misye poko konprann toujou. Misye soti devan an, l al pran yon alimèt. Misye pran alimèt la, l pase l, li limen l anba pye fi a pou l wè èske se vre sa l wè a. Ebyen, misye limen alimèt la anba pye fi a, anyen pa mache. Anyen pa mache. Misye retounen souke fi a. Cheri leve, m pot kafe pou ou. Misye di m pa konprann bagay sa. Kounya la m kite madanm mwen la, kisa sa ye la? Kisa sa vle di? Sa bagay sa vle di? Misye retounen, li repase alkòl anba nen fi a. Jiskaprezan, anyen pa mache. Misye ap mande èske se vre? Èske sa l wè a se vre? Misye pran fi a, li eseye vire, eseye vire fi a, avanse li pou l wè ki sa k pase, kòman sa ye, ki sa k te gentan gen la a pou se mouri an. Paske si m leve maten m al fè kafe pou madanm mwen, m al fè yon te pou madanm mwen, sèke tout bagay te oke. Lè misye tounen, misye pa konnen èske se kondisyon ou pa. Misye di, pa gen pwoblèm. Ban m rele, ban m rele, ban m rele kèk zanmi m pou m konnen ki sa k pase, pou m mande yo kèk pa, kèk bagay. Misye ap fè yon apèl. Misye ap eseye fè yon apèl, pase yon apèl pou l wè kòman sa ye. Misye ap eksplike. Misye di, monchè, m dòmi avèk madanm mwen, m leve maten, m al fè yon kafe pou li, epi lè m retounen pote kafe a ba li, m ap rele madanm mwen, m pase alkòl nan figi l, m limen alimèt anba pye l, anyen pa mache. Anyen ditou pa mache, tout sa m fè la, anyen pa mache, m grate anba pye l, m ba l alkòl. Anyen pa mache ditou, donk nan kisa m pran la, kisa m fè m ap peye? Kisa m fè m pa pran kondisyon avèk dyab? Donk se konsa la m leve maten m al prepare yon bagay pou madanm mwen epi se konsa pou madanm mwen leve kite m la. Misye di m pa konprann anyen zanmi, m pa konprann anyen frè m. Ebyen se konsa, misye di. Monchè, m pa wè kisa pou m fè ankò. Si w kapab deplase kote w ye a, vin ede m, se sa k ap mye pou mwen. Paske m pa ka rete pale anpil twòp, paske fòk mwen fè mannèv pou m wè kisa m ka fè. Monchè, se yon grenn alimèt ankò m ap pa limen anba pye madanm mwen pou m wè kisa k genyen vre. Misye relimen yon grenn alimèt anba pye fi a, l ap gade pou l wè, l ap konstate pou l wè, èske fi a se pa mouri l mouri. O o! Fi a ale ale l. Fi a ale ale l. Se konsa yon moun leve w kite yon moun ki renmen w, se konsa yon moun leve la, li ba yon moun do. Se konsa lavi ye. Moun ki nan vi w la, pwofite ba l valè, pwofite di l ou renmen l, montre l kòman w renmen l. Misye pa konn kisa pou l fè. Misye ap kriye, misye ap rele. Misye pa konn kisa pou l fè ankò. Misye ap kriye, misye ap rele. Misye pa wè kisa pou l fè. Souke fi, cheri men kafe a m pote pou ou, mwèt. Fi pa janm leve. Fi a pa janm leve, fi a ale ale l. Lè misye wè fi a pa leve, misye di, a, m gon dènye bagay la, m pral gade m wè, èske se mouri madanm mwen mouri? Èske se ale l ale? Misye rale yon boutèy, kèk boutèy ki gen bagay ladan l. Misye rale boutèy la, misye di, donk, aprè boutèy sa la, m pral wè èske vrèman vre madanm mwen se mouri l mouri ou pa. Misye rale boutèy li, l vide nan men l, pase nan figi fi an, bay fi a rale, fi a mwèt. Pase nan ponyèt fi a, pase nan manb li yo, fi a fenk kare ale. Fi a fenk kare dòmi, l fenk kare mouri. Anyen pa mache ditou. Misye di, Bondye, m pa konn kisa m fè m ap peye, m pa konn kisa pou m fè ankò. Paske, jan bagay la ye la, sanble madanm mwen se mouri l mouri. Men ponyèt madanm mwen lage, madanm mwen pa.